Imajine w, nèg on fanm ekri m ap di m kòdoleyans. Nèg bagay ekri m bagay. Men kò ki ti rapè chawony, ti rapè masisi, ki twazyèm chantè, ki sesi, yo sot nan labou, yo retire yo nan labou. Pa gon rapè ki gen nan ti jèn ki ap vin la, Fred pa mete yo sou moun. M konprann. Tande, tande, tande sa m ap pale a baz. M pral di yon bagay la pou pandan moun pa menm konnen li m pa te di l, m eskize fanmi Fred. Fred antere jodi a. Waw. Yeah. Fred antere Sendomeng, li antere jodi a. Men nou menm kijan n santi nou? Epi n ap di nou rapè nou gen rezon ap chante konpa. Chèche ran. Nou an afa fantom. E lè m di n an afa fantom, n an afa fantom. Paske nou chak grenn nan nou. Mesye, konprann wi. Wendy pa zanmi, pa zanmi m ke sa. Li pa zanmi Fred ke sa. Li bay respè a. Men, mesye, si nou pa gen ti kal respè a? Yeah, si nou pa gen ti kal respè sa pou yon moun ki fè nou, kòm nou di nou leve wòch ki pa t pou nou, pou n vin la. Aba ki m ap pale menm wi. Kòm ou te wè lè Fred te fè w wè m, ou te kriye nan studio Barikad la, nan Chavannes. Waw. Malpwòpte yo rele PIC a, li t ap goumen a Fred pou Fred fè l ban m lanmen. M ap pale serye wi la kounya. M ap pale klè e m pa sou. Yeah. Nou an afè avè m. And si bon, and si bon fanatik rap yo pa wè nou ipokrit, yo malpwòpte. Imajine w, Fred gen M gad entènèt, tout, pandan m nan kontrayete m ap gad tout moun. Pa gon moun ki bay respè. Isnado bi mouri ou pa ba l respè? Kòm yon animatè konpa ou ye pandan w rap. Tout nèg konpa bay pa bay respè. Mesye, si menm lè nèg a mouri ba respè. Yeah, m konprann. M wè kote w ye a. Nou vin flate Fred pou l fè fè bit pou nou. Menm nèg mistik yo, wi, lè m ap pale avèk Dead Crazy Eud. M pale avèk tout moun nèt. Nou pa bay respè sa. Menm nan lanmò misye. Mistik sèvè nou tou wi. M pa, e pa mistik. Dead Crazy Eud, Limyè Wouj, whatever sa yo te fè a. Poze yo kesyon pou wè. Si manti m fè. E si m manti pou yo demanti m. E si m manti pou Baky m boul tou pou m manti. Lè Baky wè m li kriye. PIC goumen pou l ban m lanmen. Gon lòt ti patnè ki te nan Zobloc ki te rete New Jersey. Cheve l si kòman l rele? Premye fwa misye wè m li kriye. Li konn rap anpil. Skèlèt. Gon ekip nèg lè yo wè m yo kriye. Paske yo pa konn wè moun konsa devan yo. Men, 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 non, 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 kite m pale. Men jodi a, m pa bezwen respè Fantom pou m, lè Fantom mouri m ba respè non. Fred. E menm jan Leonel m ta mouri demen, fò m leve menm, m kanpe m di avo zòt jeneral paske Leonel te kòmanse anvan avèk Kazèn, yon pakèt gwoup. Mesye, nou pa moun non, mesye. Nenpòt dan ou ka gen kont yon moun. Depi moun nan te met yon kiyè nan bouch ou yon jou, nenpòt ènmi ou ka ènmi l, lè l mouri, ba l respè l. Kanmenm, yeah. Rapè se malpwòpte. Sof mwen, m se yon Tupac dandi, yon Biggie dandi, yon gangster dandi. Nèg sa yo an afa a Fantom. Kote m ye yo pa ka dwa la. Non men eske eske pa aza ou pa wè nèg yo bay respè a oubyen yo just pa fèl menm? Yo pa fèl menm. E pa menm wè. Yo pa fèl, pa gen moun ki fèl. Se ap wè, m ap ba w verite. E pa achte figi, m pa konn achte bouda malpwòpte monchè. Wendy fèl. Ok. Pandan Fred pa travay a Wendy non. Men l konn sa, li konn sa Fred la reprezante. Fred reprezante. Tout nèg k ap ouvè bouda yo lè yo Fantom, èske w konnen gen de bagay, gen de bagay. Tout nèg, gade, tout nèg k ap ouvè bouda yo lè yo wè larim sot nan nen yo. PIC ap goumen pou mwen pandan Zobloc te, move tan ta pral bat li. Kounye a PIC bliye sa Fred soti nan labou kochon nan kote l te rete a, manman l t ap vann ti sosis avèk marinad la. Manman m te konn vann byè tou, m konprann sa. Retire w la, nan kounye a w twò gran. Kòm kounye a e fim pòno l ap fè. PIC an afa fantom. Paske, e pa rap, la e pa game rap, non, la e pa game rap m ap pale non, PIC an afa fantom. Kòm li ret Sendomeng depi m kwaze l bwa. Non, m pa, Fantom, tande, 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 Non, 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 tande, lè w pale avè m, tande w. Mete w la, mete w la sa yo nan konpa.